desizyon pou w mache avèk Jezi, avèk Sentespri, e pou w kontwole tèt ou, pou w pa kite dezi mennen w. Youn nan pwoblèm ke nou genyen anndan legliz, depi nou wè move dezi ap monte nan tèt nou, premye bagay nou mande lapriyè, lapriyè, vin lapriyè pou nou, lapriyè pou nou. Se pa de bagay ke lapriyè rezoud. Lapriyè pèsonèl pa w, li jis ba w fòs pou pran desizyon pou bloke movèz panse, move dezi. Men se pa moun k ap priye pou ou k ap fè w bloke l, k ap fè w pa bloke l. Se ou k pou gen yon vi de priyè epi k ap ba w fòs. Lè gen match k ap jwe, tout moun nan televizyon, epi gen yon lide anndan w ki di w al pase tan nan match la, epi pou w gen fòs pou w di, m pral pase tan nan lapriyè pito. M pral nan pwogram legliz la pito. Pou w gen fòs sa a, fòk ou gen yon vi de priyè. Men si w pa gen vi de priyè, menm si moun ap priye pou ou, w ap rete konsa, gen yon lide k di w match la ou pa ka pèdi l. Gen yon lòt lide anndan w ki di w pa bliye pwogram legliz la. Se de timoun yo, se de pyebwa yo, se de lide yo k ap pale anndan w. Se kounye a ou menm ki pral deside kisa w ap obeyi ladan yo. Si w se yon moun ki espirityèl, sa vle di yon moun ki konekte ak Sentespri, ki vle fè la volonte de Dye, menm si tout moun pran chemen televizyon, oubyen tout moun pran chemen pwogram. L'homme de Dieu, la femme de Dieu est un homme seul, est une femme seule. Bondye toujou bezwen w a de. Menm bagay Mari avèk Mat. Bondye toujou bay de, de, de. Mat nan kwizin nan, l ap prepare sou baz ke l ap prepare pou l resevwa Jezi. Se pou Bondye, se pou laglwa de Dye l ap fè sa. Epi lòt la menm ret chita nan pye Jezi. Se yo de. Bondye jete yon rega favorab. Se menm bagay si ta gen ofrand pou te bay nan epòk sa, se ofrand Mari a ke Bondye t ap pran menm jan ak Kayen ak Abèl. Se yon bagay ki gen rapò ak lespri, se pou konprann, poze w pou konprann, pou sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon. Apocalypse chapitre 3 verset 10, 11, 13. Apocalypse chapitre 3, verset 10. N ap li l pou ou. Gen yon pwomès. Gen yon pwomès. E se trè enpòtan. Apocalypse chapitre 3 verset 10. Li di, Parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi, je te garderai aussi à l'heure de la tentation qui va venir sur le monde entier pour éprouver les habitants de la terre. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Se ou ki pou goumen. Lespri sa k anndan w nan.